e jounen jodi a ki kanpe an kwa kont lideyal de Desalin nan. Inite sa a Desalin te favorize n pou n te jwenn endepandans peyi a, ou wè yo retounen al fè esklav kolon yo ankò, vin mete peyi a nan yon sitiyasyon ekstrèmeman difisil. Men, si n pa ta goumen pou n sòti ladan l, nou pa ta gen rezondèt pou n egziste toujou kòm pèp. Se sa k fè, 18 novanm, 18 me, ekskize, ki pral vini la a, nan okazyon 218 tyèm anivèsè kreyasyon drapo sa a ki fè n fyè antanke pèp, premye pèp endepandan, pèp nwa endepandan di mond, enben nou di ke nou pa ka rete endiferan menm jan e dyaspora a, yo menm yo kanpe debou pou defann drapo a. E nou menm tou pou n kanpe pou n defann drapo a. Pou n defann drapo a, nou pral defann li an bòn e di fòm. Pou n di avèk yon kriminèl notwa, chèf gang, Jovenel Moïse, pretansyon ou di mwens veleyite ke l genyen pou n kraze konstitisyon 87 la. Konstitisyon sa a, malgre tout ti pwoblèm nou menm nou konstate l te gen ladan l, men li te lye nasyon ayisyèn nan ansanm. Paske nou te vle yon demokrasi anndan peyi a pou te kase, an di koupe fache nèt ak kesyon diktati anndan peyi a. Men Jovenel Moïse, pou fè plezi avèk lentènasyonal la, ki genyen yon konstitisyon depi 20 tan nan anbasad yo k ap pouri nan tiwa, yo te bezwen yon esklav mantal, yo te bezwen yon kowonpi tankou Jovenel Moïse pou akouche konstitisyon sa a ba yo. Jodi a, yo jwenn li. Yo remèt li bay Jovenel, epi Jovenel ap fòse l ba nou. Pou n pran byen de konstitisyon sa a Jovenel vle foure nan kòsaj nou menm pèp ayisyen. Jovenel Moïse, ant li menm avèk Nasyonzini, pa le byè de Madam Lalime, paske konstitisyon an, moun ki, ann di, ki patwone konstitisyon sa a menm, li rele e Madam Lalime de BINUH, Nasyonzini, e Jovenel Moïse ki se on esklav. Leta ayisyen deja debloke 18 milyon dola bay BINUH. Pou BINUH, atravè Nasyonzini, pou fè, pou prepare materyèl pou referandòm. Sa vle di kisa? Nou raple n detanzantan, Madam Lalime, BINUH e Sekretè Jeneral Nasyonzini an, Guterres, toujou ap sòti nòt pou yo di ke yo pa dakò ak kesyon referandòm nan paske l pa enklizif. Men depi lè pouvwa a fin debloke 18 milyon dola sa bay Madanm Lalime nan, bay Nasyonzini an, kesyon sa a, yo fè lasoudorèy sou li. Okontrè, gen de moun menm anndan Palè Nasyonal, san n pa bezwen site non yo, ki di n sa Madanm Lalime, pwoblèm yo gen a Madanm Lalime, ti granmoun sa a, paske l fè travay sa a deja nan peyi Lafrik yo, pwoblèm yo gen avèk ti madanm sa a, sa l di nan radyo yo, lè yo chita nan rankont, se pa sa yo di. E se sa l pral pwouve pi devan. Li pral di, nou deja ba yo 18 milyon dola. Èske w wè yo pale de kont referandòm nan? Okontrè, se planifikasyon y ap fè. Enben, nou vin di avèk pèp ayisyen, jodi a, nou nan yon gè, yon gè k deklare. Lè peyi w an gè, ou pa bezwen Leta peyi w, ou pa bezwen pyès otorite lakay ou oubyen pèsonn pou l di w angaje w nan lagè sa a pou defann peyi w. Jodi a, Ayiti nan gè kont Konze yo. Ayiti nan gè kont moun ki vle vin vòlè richès nou anndan peyi a pou mete n deyò anndan peyi a. Se kont moun sa yo nou nan gè. Atravè referandòm. Ebyen jodi a ou pa bezwen yon tyès pèsòn ki pral di w pou w antre an gè kont moun sa yo, kont enterè moun sa yo. Sa fè jodi a ou gen pou responsablite pèp ayisyen. Kèlkeswa moun ki enplike nan kesyon referandòm sa a, ou an gè anfas yo. Fò w defann tèt ou, defann peyi a paske ou pral, yo pral, y ap chèche mwayen pou yo mete avni peyi a an je pandan 20, 30, 40 an, 50 an ki pral vini la. Se pa yon eleksyon prezidansyèl pandan 5 an nou ka di kite sa a pase. Lan lòt 50 ka vini an pou n wè si n ka sove. Men sa a, se pandan 30, 40, 50 an nou pral angaje peyi a, livre peyi a ba yon ti gwoup moun pou kontinye vòlè richès nou. E n vle pale tou, lanse yon mesaj bay moun k ap lwe kay, k ap lwe kay yo bay moun referandòm. nou di pèp la pran non. Pran adrès yo, pran non yo, idantifye yo. Se de moun ki an gè kont nou. Pi devan yo pral gen kont pou yo rann tou bay nasyon an, pral gen kont pou yo rann ba nou. Se pa vyolans n ap fè sa. Men nou dwe teni kont de tout koze sa. E menm polisye yo tou. Souvan yo ba yo 1000 goud ki pral masakre moun ki prepare pou al masakre pèp la. Pou yo fè fòse pèp la vale referandòm nan. M ap di polisye yo, 1000 goud sa a Jovenel pral ba ou an, 1000 goud sa a DG PNH G9 la pral ba nou an, e Leon Charles, m ap raple nou, s on 1000 goud yo ipoteke, yo ba w pou ipoteke avni w, pou ipoteke avni pitit ou, pou detwi peyi w. Jodi a, nou mande avèk pèp ayisyen. A lokazyon lanivèsè 218 èm anivèsè kreyasyon drapo a, enben jodi an, nou dwe fè inite sa a, nou dwe fè tèt ansanm sa a, nou dwe fè konplo sa a pou n kanpe kont referandòm nan e kont tout konze ki enplike nan referandòm Jovenel Madanm Lalin nan. Mèsi bokou.